Kote moun k ap di ke Messi pa merite Ballon d'Or 2023 a, hein? Ebyen Messi se 54 match, 38 bi, 25 pas desizif ki vle di lè w pran diferans sa, gòl avèk match, lè w mete yo ansanm 38 plis 25 gòl plis pas desizif pou sou total de sezon an. Se konsa ti nonm sa li menm li evolye nan sezon sa la. Sezon an, pa bliye yon sezon kapab kòmanse apati de jiyè 2022 e se depi lè sa sezon an te kòmanse. Ki vle di koup di mond lan te enkli de 2022 a 2023 la, koup di mond lan te enkli nan sezon an. Kote ke misye arive fè 4 kou fran, hein, 3 o bi, e sesi li te arive tire 5 tir au but. Misye fè 76 minit pa kontribisyon. Ok, 149 okazyon ke l kreye. Misye fè 6 akolad, yon triple, 31 match make, 3 bi an final, 8 bi an uityèm de final, vainqueur du championnat du monde, vainqueur de Ligue 1, vainqueur de la Super Coupe de France. Gad valè bagay misye pran nan yon sezon epi n ap di l pa merite Ballon d'Or. Nèg la meyè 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 jwè FIFA. Hein? Laureus kòm meilleur athlète du monde. Hein? Gad valè bagay nèg la fè. Li arive champion du monde. Meilleur joueur de la BBC, meilleur joueur du monde de football. Hein? Joueur IFFHS de l'année. L'équipe meilleur athlète, meilleur meneur de jeu IFFHS ki se yon enstans de manière mondiale k ap desène tit a jwè a jwè yo, distenksyon a jwè yo. Desanm, meyè jwè. But 50 meyè jwè. AIPS Media meyè atlèt, meyè bitè entènasyonal IFFHS. Misye pran 3 distenksyon nan IFFHS pou sezon an la. Misye arive final de la Super Coupe de France. Man of the match nan final sa. E misye te meyè jwè de The Guardian. ESPY, meyè jwè de football du monde, meyè jwè etranje de Ligue 1. Chaussure d'argent World Cup, Coupe du Monde 2022, se misye ki pran la plupart kontribisyon nan objektif jwèt, jwèt lan, hein. La plupart pas desizif, se misye ankò. E misye ki pran plis man of the match, meyè jwè, hein, ki pi byen note nan Coupe du Monde lan. Meyè jwè ki pi byen note, hein, se pa n'importe quoi. Le joueur le mieux noté aussi de Ligue 1. Misye arive quart de finale de la Coupe du Monde, man of the match li ye nan quart de finale la, nan demi final Coupe du Monde, final Coupe du Monde ankò, waw, se pa n'importe quoi, c'est monstrueux, c'est catastrophique. M pa kapab kwè bagay sa. Epi pou n ap di jwè sa pa merite Ballon d'Or, hein. What's going on guys? Sa k pase nou? Misye se yon monstre. Avan rekò sa yo ke Messi mete an, oparavan rekò Ballon d'Or se te Platini avèk Cruyff ki te gen sa. 3 Ballon d'Or. Rekò meyè jwè FIFA de l'année se te Zidane, rekò soulye dò se te Gerd Müller, rekò Pichichi, sa avan karyè Messi, se te Telmo Zarra. Epi aktyèlman la an Espay se Messi ki kite rekò sa malgre li pa an Espay ankò. Malgre vwazen an te fè tit an pase a men se Messi ki kite l. Rekò de bi an yn sezon se te Gerd Müller. Rekò de bi entènasyonal an Amerik di Sid se te Pelé, rekò de bi an yn ane se te Gerd Müller. Kantite gòl nan yon sèl klèb se te Pelé. Kantite gòl pou Ajantin se te Gabriel Batistuta alyas Batigol, Gabigol, hein. Rekò de bi an Liga se te Telmo Zarra. Rekò de bi nan moman match konsekitif yo se te Petr Cech. Ebyen rekò MVP entènasyonal se te Pelé ak Zidane, yon brezilyen ak yon fransè. Ebyen dezòmè jodi a ti nonm sa li pran tout rekò sa yo. Ebyen m sot site pou nou la 15 rekò. Ebyen se Messi ki pran ki vin ranplase tout rekò sa yo. Kantite balon dò, kantite meyè jwè FIFA de lane, kantite soulye dò, kantite fwa li meyè menè de jeu, kantite pichichi an nou di ki te gen oparavan, kantite gòl kòm pichichi kounye a se Messi ki gen rekò sa. Rekò de bi entènasyono an Amerik di Sid se Messi ankò, rekò de bi nan yon sezon se ti nonm sa ankò, rekò de bi nan yon ane se menm ti nonm sa ankò. Bon m pa menm nonmen non ti nonm nan. Rekò de bi nan yon sèl sezon, rekò de bi avèk seleksyon, rekò de bi avèk, rekò de bi pou yon chanpyona, rekò de bi nan match konsekitif, rekò de MVP entènasyonal se menm ti nonm nan ankò alafen. Sa pou n fè ak ti nonm sa? M bay vag tande. Antouka, selebre uityèm balon dò frè m. You the GOAT, the greatest of all time. Apre w pa gen, avan w te genyen men kounye a se ou, apre w pap gen ankò. Ever and ever.